Sitou nan moman sa, se swa w te sa oubyen w pa t sa, wi, Wendyy te gen rezon pou l te rele tèt li King. Salut tout moun, sa kap fèt kòman nou ye? Byenveni sou chanèl lan pou yon nouvo videyo. Jan m te di nou deja, map fè videyo sa yo trè souvan. Jounen jodi an videyo paw lan se sou Wendyy Traka. Nou vin fè w tande kèk vès lè l te fèk kòmanse ki fè anpil moun te gen zye sou li. Se poutèt sa nap mande a tout chinwa yo, tout fanatik Traka yo, desann nan kòmantè a kounya epi al mete dife. Nou pa menm bezwen fè prezantasyon Wendyy paske m panse anpil nan nou la konnen kiyès ki Wendyy deja. Nou konn kote l soti, nou konn vrè non l e nou konn kiyès li ye nan etchenmay lan. Men devwa m se fè w tande kèk vès ansyen lontan ke ou potko janm tande, ebyen mwen menm m vin fè ou tande yo jodi a. San nou pa di anyen ankò, ann antre egzakteman nan videyo a, nan premye mizik Wendyy ki te titre Men kijan yo rap. M pral fè w tande kèk vès ki te bay anpil chalè e kèk vès tou ki te fè anpil moun te di, waw piti sa son lejand, piti sa ap pete plafon. M son lejann vivan, hitmaker depi 6 an. M voye lè m te gen 10 an, menm mwen menm m pa konn kijan. Underground motherfucker, si w pa renmen l fè swivan. Kèt gade lyrics moun pa tande bagay sa yo souvan. Sa ki te plis yon avantaj pou misye, se paske lè w fin tande l w ap anvi retande l ankò. Paske pou chalè li mete nan mizik yo e pou chalè li mete nan vès yo w ap anvi retande l ankò. Sitou nèg la te vin avèk pwòp stil pa l. Sou chak bagay ou tande l fè Wendyy! Sa vle di nèg sa li kite yon chalè w ap anvi retande l ankò. Sitou nan tan lontan, se swa w te sa oubyen w pa t sa pou w te fè hit. Ebyen misye vini pou kò l a pwòp stil pa l, a pwòp rap pa l, li pete plafon. Misye menm fè sa ki te enposib nan rap kreyòl vin posib. Misye vini a pwòp skiz pa l kote ke tout moun vini ap swiv li, tout ti jèn vin ap swiv misye paske misye vin parèt kòm yon lejand nan rap kreyòl. Yo, chak fwa w tande misye, li ba w anvi tande rap kreyòl, li ba w anvi konn sa k rap kreyòl e li menm li ba w anvi tou rap paske sou chak mizik misye, misye toujou kite yon ti rès beat dèyè a. Konsa tou ou menm ou ka aprann rap, ou ka aprann freestyle sou li si ou ta gen volonte. Ann kontinye tande yon lòt mizik misye fè mesye, m pap ba nou manti, sa e mizik prefere m nan tout mizik misye fè yo. M pete kann tès yo, m ap pete kann kès yo. Sa k ap pede ban m tès yo, yo pede vann fès yo. M resevwa yo, kounya m ap resevwa yo. Tout sa k panse yo piyate mwen, pèp la resevwa yo. Figi yo sal kon kote kolera kache. Game nan chaje, m si kole a krache. Donk apre mizik sa tout moun vin gen konfyans nan misye, tout moun vin wè vrèman kiyès ki misye a, wi misye gen plas nan etchenmay lan, wi misye gen rezon pou l rele tèt li king paske li se king rap kreyòl vrèman. Sa l fè yo pa gen nèg ki fè yo an karyè solo, men misye pou kò l li kraze on etchenmay, pou kò l li fè on ekip bagay ke anpil lòt nèg potko janm prè pou fè e anpil lòt gwoup tou nan moman an potko janm prè pou yo te fè nan rap kreyòl. Bagay la ankò, yo w ap sezi menn. Ou janm tande yon mizik fè hit san l pa gon refren sou li? Ebyen misye fè yon hit mesye, misye fè yon hit mondyal avèk mizik sa ki te titre Majeste. Malgre nèg la pa t met refren, men nèg la te just ap rap. E nan mizik sa chak moun pran pa yo. Mizik sa te rèd anpil, m t ap mechan anpil si m pa t fè w tande kèk vès prefere m nan mizik sa. San nou rap pa tap sa l ye jodi a, respè o pilye. Pa gen moun ki ka achte konviksyon men m pa t pilye. Chak kat m lage son brilye, MC ki rayi m kon bilye. Ban m switch pou sa k pa konn sa k rap pa di son brilye. Fanm yo soud yo bouche yo pa tande m oblije rele pale fò nan tèt yo pou yo pije lage flow lage rim lage tèks ki oblije vle pran men mete m anba pye yo pou yo pije men m eskive yo kounya m se MC yo pi jwe fè gran vin piti pou yo anfas mwen yo triche di m dyab m pase m janm parèt la son kliche. Kaka debake ti rapè boutik yo fin che m lage flow ak li pa di se lajan nan giche men king nan men king nan nego on lòt fiche debake epate eklate ekate sèvo yo debwate chak jou yo pi chye. De 2010 a 2022, Wendyy se sèl nèg lè l di yon pawòl li moutre tout moun ke li kanpe dèyè l. Nan yon mizik ki rele Nou Dekontwole, Wendyy te di yon pawòl, N ap ret nan somè a menm lè yo vin a lajan, n ap fè kòmsi nou good, nou p ap tonbe, nou p ap tranble. Ok, ebyen nan mizik Majeste a, Wendyy te di, penpòt pri a peye a pa gen moun ki ka achte konviksyon l. Ebyen jounen jodi an nou wè l. 2022, pa gen moun ki ka achte konviksyon Wendyy jiskaprezan. Sa vle di chak sa l di, li kanpe dèyè l. Yeah, videyo jodi an te sou Wendyy Traka. Si w renmen jan de videyo sa yo, n ap di w pa neglije abòne, peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w ka resevwa tout videyo n ap poste yo, paske n ap fè videyo sa yo trè souvan. E ou menm tou, mande nou videyo w vle sou atis pa w la, n ap pote l pou ou. Gri nan tout stereo. M gen ti frap pi rèd ke sa, men album nan pral sòti m sere yo. San manadjè, san bif, san sinye m sere yo. M tande m di twòp gwo mo, gad nèg yo k ap pran pòz serye.